Sa w ap gade la, ou ka panse se yon grand rivyè, ou ka panse se yon sous, men poutan se pa janm vre. Ebyen zanmi entènot k ap swiv nou, rale ti chèz ou, nou pral ba w detay, nou pral ba w koze. Bonjou, bonswa a nou chak e a nou tout k ap swiv nou. Men reyalite a, se jis yon wout kote machin avèk moto epi moun, bèt pase nòmalman anndan depatman Grandans. Men, pandan n ap di w nòmalman, n ap fè w konnen, nòmalman se lè gen gwo solèy. Men depi yon ti kout lapli tonbe sou vil Jeremi, ki se chèf lye depatman Grandans lan, ebyen, ka a nou grav. Ebyen, tristès yo anpil. Kidonk, e nan sans sa a, n ap mande nou anvan nou rive pi lwen nan videyo a, pa bliye, like, pataje, abòne, epi nan espas ki fèt pou moun kapab fè ide yo pase a, ki se espas kòmantè a, kite yon kòmantè pou nou, l ap fè nou plezi. An reyalite, moun pa ta sipoze ap viv konsa. Yon wout nan tan n ap viv lan pa ta sipoze konsa. E anpil moun k ap tande m la, k ap gade m la, konnen nan tan n ap viv lan la, bagay yo pa ta sipoze konsa. Nou pa ka rive pi lwen nan videyo a san n pa di w wout sa a se nan grand zòn Obak. Si w ap soti Karakoli ou desann wout 9, konnen fòk ou pase nan dlo a. Si w ap soti Sentelèn epi ou pa met tèt ou sou pon Grandans lan, ou met tèt ou sou zòn Ladig, pou moun ki konnen zòn nan anpil, konnen ou pa ka pa pase nan dlo a. Si w ap soti nan grand wout nasyonal la, epi ki vin tonbe sou pon e ki nouvo a, travèse Ladig pou vin tonbe Obak, ou pa ka pa janbe dlo sa. Kidonk moun yo gen anpil, anpil, anpil difikilte, kòmkwa se yon kaskèt chinwa, tèlman moun yo santi yo menm yo gen pwoblèm. Ou menm k ap swiv videyo sa, an reyalite di nou, kòman bagay yo ta sipoze ye? Pale avèk nou. Kòman ou santi pou bagay yo ta ye? Fè nou santi sa nan espas kòmantè a. An nou imajine nou plizyè machin ONG ap pase. An nou swiv nan videyo a la a, kòman wout la li menm se yon wout ki te ka bèl. Li byen laj. Li byen laj. Nou pral swiv machin sa li menm k ap vin la a, kòman li menm li pral pase nan dlo a dwòl, dwòl, dwòl jan. Wè, an nou gade pou nou wè. Mezanmi, jan de travay sa yo merite pataje pou plis moun kapab wè l. Jan de travay sa yo merite yon grenn like sou li. Jan de travay sa yo merite yon grenn abòne sou paj la paske nou sakrifye yo. Nou wè? Nou wè ki kalite doulè machin nan pase? Sa vle di la, chofè a oblije pa ka mete machin nan sou plizyè vitès. Men l oblije mete l sou yon vitès ki lou, de mwayen aske pou l kapab evakye espas sa. Gade n ap gade mesye sa k ap travèse avèk sak la sou tèt li. Bon, veye ou pa l pa ka pa met pye l nan dlo a. Li oblije met pye l nan dlo a paske pa gen lòt kote pou moun pase, se nan espas sa a. Kidonk, wout sa a, fim ki te sou li a, pou mwen menm, te gen yon mal jesyon, te gen yon gwo erè yo te fè. Men sa k pase nou, nou menm ki nan depatman Grandans. Depi ke otorite yo konnen gen yon wout e k ap fèt, oubyen yon konstriksyon kèlkonk, nenpòt jan sa ye a, depi te gen yon 200 mil goud e ki te disponib pou sa, depi yo menm yo jwenn yon 20, 30 mil dola ladan, sèke wout la mèt fèt nenpòt jan l ye paske fim nan gitan peye yo. Yo pa bezwen konn anyen ankò, sèke lajan pa yo nan men yo, yo dakò avèk tout sa yo ba yo, yo dakò avèk sitiyasyon an. Okontrè menm lè li pa t janm fèt, sa pa gade yo paske yo menm yo gen pa yo ladan. Lè nou pale de otorite, nou pa pale sèlman de majistra, nou pa pale sèlman de depite, nou pa pale sèlman de senatè, de prezidan, de minis, nou pa pale sèlman de kazèk azèk, nou pa pale de moun sa yo sèlman. Nou pale de ou menm k ap gade videyo a, ki gen plas ou nan sa a ke nou menm n ap fè la a. Menm jan mwen menm, antanke otorite responsab, m deplase, m al pran ti videyo a pou m kapab pote pou ou, pou w kapab gade li. Kidonk, mwen se yon otorite responsab. Kidonk, si m pa fè travay la, m pa moutre nou kòman aksyon an ap dewoule, kòman imaj la ye, lè sa mwen se yon otorite iresponsab. Se menm jan pou ou tou, kote ou chita dèyè telefòn ou an, gen kèk kout fil ou ka fè pou nou gade sa nou ka fè pou wout lan. Gen kèk sipò ou kapab bay pou nou kapab gade sa nou kapab fè pou wout lan. Ou kapab pataje li. La a ou fè travay otorite pa w. Ou kapab lèse yon kòmantè ki bon. Lè sa ou fè travay otorite w. Se sa l ye. N ap gade bèl machin byen byen blan, tou nèf, ap pase nan yon vye dlo konsa. Nou konnen mwen menm m pa konn fasil vann vye imaj sa yo a nou menm. Men, lè m vin fè kalkil, pandan n ap bay bèl imaj, men imaj ki pa bon yo, si n pa fè yon koudèy sou li pou n jwenn solisyon an, konnen, premye imaj ki bèl m te konn toujou ap moutre yo, se yo m ap moutre. Nan ka sa a, nou oblije pran tout san nou, tout tan nou. Wè, an nou gade. Nou wè, sa s on machin FAO. FAO nou konnen ki se yon gwo ONG anndan peyi Dayiti. Sa vle di yo pa wè sa yo ditou, yo pa wè sa yo ditou, yo pa wè sa yo ditou. Se tankou yo pa otorite ditou ditou pandansetan deplase yo nan peyi kote yo ye a vini Ayiti, an nou di se pou yo kapab ede. Se pou yo kapab ede ki fè yo menm yo deplase yo vini. Malgre lè yo vini, yo bay sipò pa yo, men kantite yo fè sou nou, se yon bagay estrawòdinè. Men nan sa y ap fè sou nou an, yo ta mete men ansanm. Yo ta mete men ansanm, epi yo ban nou lebwa. Yo gade kisa yo kapab fè pou nou. Antouka mwen menm, antanke responsab Grandans bèl depatman, mwen fè travay mwen. Mwen degaje m, mwen fè videyo sa pou nou, pou n genyen l nan dokiman nou. Nou mèt kenbe videyo sa nan achiv nou, paske se yon videyo k kapab ede nou. Antouka mwen envite w pataje, like, ki kòmante, epi abòne avèk platfòm sa. Mèsi difèt ke ou te rive prezan pou te kapab rete, gade e tande ansanm avèk nou sou platfòm Grandans Bèl Depatman. Nou la pou n sèvi w. Pa bliye kontak nou se plis 509 48 48 24 63. Rele nou pou nou kouvri evènman ou. Mèsi anpil.